Ou konn sa k fè m. Ou konn sèl konsèy m ap ba w? Wè depi w kraze l, tou konnen ou k ap peye kay pou li. Sa nwa sou blan. Enben, e sa. E sa k fè wè depi yon moun sou lwe kay nan men w isi, a pa menm isi, nenpòt kote li a, moun nan sou lwe kay nan men w, ou se gason, yon fanm sou lwe nan men w, pa menm bat pou zanmi l menm. Wè depi w zanmi l, l ap ba w ratman nan peye kay la. E lè l ba w ratman, ou pa gen anyen pou di l, alevwa si w ta kraze l menm. Enben, sa k fè m pa dèyè kraze l la, e. M just bezwen yon plan tankou pou manzè vin kote m nan chanm mwen menm. Talè, sa m sot ap tande a e tout bon? Kòmsi m tande gen youn ki di pye l glise. Bondye tande m se laponyèt yo t ap bat anndan an. Bon wi kanmenm paske bat laponyèt byen Laponyèt mechan t ap bat anndan an. Ou konnen m vrèman bezwen l. Ou te fin di m jodi a epi w ap vin di m sa la. Ou pa kwè m non menm. Wè si m te wè bous mwen la, m t ap montre w kijan l vid. E ou menm ankò k t ap di m ke sa m pral regle a trè, trè. Ah, bebe. Ou si m te wè bous mwen la menm. Antouka, pa nenpòt w ap monte. Kounye a ti bwa ou a k ap vin deranje la. Kòman w ka ye? Bous la m te wè sou tab la wi m te pote pou mesye a. Mèsi. M te kwè ou pa t gen kòb. Ta di w a kòb? M te kwè ou pa t gen kòb. Talè, sa kòb Stasou mete nan bous lan wi. Sa kòb ti gason lan vin fè nan bous ou? Ah, m tande w dam li dwe pou m ba l kòb, m pa pral bay kòb Sassoon nan men. Rele l. Kòman m rele Sassoon nan men? Rele l. Rele l pou m di l kisa? Rele l. Vini! Lage m, mechan. Vini! Lage m! Yo di w vini! Relax men! M di w kòb ti nèg la. Sa l ap fè nan bous ou? Kèt mesye, m di w li di m pou m peye yon dam pou li. Bagay ki senp. Kit se kòb li, kit se pa kòb li. Sa ou santi w alèz nan sa w ap fè a? Kounye a sa m pral di l? M ap tounen vin pran rès la. Ou konnen trè byen sa m pral regle a li trè enpòtan. W ap bay manti. Ay, nèg yo ranse papa. Ey, ban m di w man, kite kantik. Ey, vwazin sa w tande k nan kay la menn. Pa di manzè pa gen rad long menm non menn. Bon, talè mesye, ban m di nou yon bagay. Sa vle di, yon fanm jis vin sou lwe kay nan men nou, nou toulède lage nan bouda fanm nan menn. Korije sa w ap di a, e pa nou toulède non. Mwen menm li la, l ap itil mwen nan yon fason. Mechan li menm gen dwa swa fè fanm a gason avè l. Nan ki fason l itil ou a? Baz, ou pa konnen depi lè manzè nan kay la baz. Fò w ka wè sa tou. M chanje menn. Gen kòb k ap antre. Non, mwen. Makèt chak semèn. Mwen ti bagay tou skill fou, m ap gade ti figi w la, ti figi w kòmanse byen plen, byen plen menn. Mechan bay kòb kounye a. A di lè w te konn voye kòb yo, mechan te konn kenbe yo. Sa vle di, pandan fanm lan la, mechan spend kay lan. Ou tou konnen. E kiyès ki fè makèt yo e ou menm? Mwen menm li voye al fè makèt. Ah, monchè, ban m ti kòb monchè, ban m ti kòb monchè. Se kaka tande men. Ah, lè w gen kòb ou menm ki pou ta ban m kòb. Ki kòb m genyen menn? Ou on vye malere vye blanch m ye menn. Ou menm ki pou ta ban m kòb. M gon jan m ap pase nan kay sa la. Men m ap mande Bondye pou vwazin sa pa janm gen lide kite kay la frè m. Ok, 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 m konprann. Pa janm gen lide. E, èske w konnen papa, m fini pa ba w rezon nan bagay lè w te di m. Bagay la tèlman funny man. Kisa? Lè w te di m pou yo glise ou tonbe nan spèm bagay sa yo man. Bon bagay pase menn ou bezwen. Non, men kounya tande m. Lè w fin ale an, e rete m rete m wè mechan debake sou mwen. Mezanmi Besti, Sak pase? Nèg la pa sanble mawozo tou non pitit. Sak fè w di sa? Te gen kòb. Sa w di m la Sak fè m di sa? Ou di sak fè m di sa? Yeah. Dènyèman m pral pran yon bagay nan salon an pitit. M wè bous li sou tab la. M pran bous la, m veye anwo, m veye anba, m pran bous la, m foure nan soutyen m. Kounye a, mwen menm ki kouri mete yon ti tèt bagay sou mwen, m di m pral ba l cho anndan an. E sa k bloke w? Devine ak kiyès m kwaze? Vye fanm li an. Gen pou wè. Egzakteman. Ou pa raboure l ou antre? Ah. M pa fè sa, men m konnen n ap jere sa. N ap jere ti sa. Ou te dwe raboure l ou antre. Mwen menm ki prepare m, ou menm gentan mete m byen nòmal. E konbyen kòb ki te gen nan bous la? Oh, te gen anpil kòb nan bous la wi. Sa l te vin fè la? Ah, kite m pale avè w, mwen k ap pale avè w. Lè misye debake epi, men, depi lè misye vini an kòmsi m ap pale, misye fè kòmsi l pa konn anyen. Bon, nòmalman m pa inyore sa paske nèg la pa t konn si m te konnen. Kounye a la, lè m nan pale ansanm avè l bagay sa, m di l sa, bagay sa, kounye a misye avwe m ke e vwazin nan ki koz li t al bat yon laponyèt. E pa ou k t ap plede pou li menm. Monchè. E pa ou k t ap plede pou li kòmsi. An reyalite, se pa konnen m pa t konnen kòmsi sa w di a pa t gon posiblite pou sa non. Men ou konnen, m pa kab mete lwil sou dife menn. Baz, depi wè m te gentan di w li a, m pa, sa pa ka pa spèm bro. M konn spèm monchè, m bat ti laponyèt mwen tou monchè. Sa pa ka pa spèm monchè. A di sa pa ka pa spèm. Sa pa ka pa spèm monchè. Men men, yo, fò n jere sa mesye. Baz mwen, grenn avantaj m gen nan ka la la, ak sa misye ap fè a, se paske se fanm nan la li itil mwen. Si se pa sa m t ap gentan pete kòk yo monchè. Kiyès ki bann fanm sa menm? Paske mwen, yon fanm pa ka kòmsi, tou ou ta fanm sa gen l ap mete dozado wi menn. Tcheley, m te mande, nou bezwen fanm pou nan kay la baz. Men sa Tcheley bay. Ou wè fanm sa, ou konn jan m ap rele l? Jezabèl. Pou jan fanm sa ap domine nou nan kay la. Fanm nan bèl, epi l gen afè sou li. Men gwosè bouda manzè menm. Ok, ok. Toutouni manzè mache frè m. Fanm kilòt ki sou li baz. Kòmsi pafwa ou pa fè kòmsi ou fè ti foto. Sa pa enterese m monchè. Ou gen dwa pa tou di fwa. Ou fè yon selfie ansanm avè w bagay sa yo. Mechan. Sa pa enterese m monchè. E lajan m bezwen monchè. Sa m bezwen nan fanm monchè. Pa lè fanm ki gen nan lari mwen menm. Lè fini besti, ou konnen mwen menm lajan jwe yon gwo wòl nan lavi m. Wòl enpòtan. Sa vle di ke ou wè ti game sa, ou ta sipoze ban m jwe l. M pa konn sa w wè. Ban m jwe l e m ap voye w anlè. Kòman pou m ba w jwe l la? Ban m jwe l! Ban m, misye sou mawozo li ye, li gen kòb. Oh, sa vle di mwen menm ki nan kay la m pa itil anyen, m pa ka jwe l? Bon, m pa di w pa ka jwe l, ou pa sou men w menm jan avè m. Non, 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 m ap aprann mete m sou men m kounye a pou m jere l, m kòmanse. Besti, ban m mete w anlè non. Ban m vin la m deranje misye pou ou. Non, non, non. Gade, m t ap pran bous la mwen m avè w nou t ap pran l 50 50. M pa. Paske imajine w si w te ka fè l on bous ou jwenn plen lajan ladann ou t ap kite fi a vin, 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 vin ba w pou pa pote l ale? E ou wè ou pa t wè jan m te mete m pou m t al sedwi misye anndan. M pa kwè w. Paske wè pou m te kwè w, ban m di w, wè pou m te kwè w, fò kòb la te nan men m. Cheri, ban m di w, wè si pou m te kwè w la, fò kòb la te nan men w pou di besti, men ban m, ban m, ban m fè w byen pase. Ou pa fè m byen pase, m vin la depi tann dat sa, menm on vè diven ou pa ka ban mwen. Next time ou vin la, w ap wè tout bagay sou kontwòl. M ap eksplike w tout bagay. Ki lè tout bagay pral sou kontwòl? M ap jere afè m pou kò m. Cheri, ban m jere game lajan pou ou non. Ou konn besti renmen kòb. Jere game lajan mwen. Gad jan fi renmen lajan. Enben. Fè tenten. Bon, e tann m ap tann fanm sa la pou l. A level m wè mechan ap pase a, mechan ap kraze sou ou. Sa m pa regle m mwen baz. Avantaj mwen lè l kraze. Depi mechan gentan fin kraze, l pa spend nan kay la ankò non. Li pa ka pa spend monchè, bon kounya la fanm nan pap peye kay. Fò l fè makèt bay fanm nan manje. Dakò, w ap konnen zanmi m. Men jan m ap swiv lan la, lakay ou a e 3 chanm pa vre? Anhan. Youn pou mwen, mechan nan youn, demwazèl la nan youn. Sa w gen? Ok. Ou gen 2 twalèt? Yeah. Gon twalèt kòmsi e nan chanm prensipal lan epi gon lòt twalèt kòmsi ki ki plizoumwen piblik? Anhan. Ok, ok, ok. Ou pa ta ka e mechan nan chanm prensipal lan? Yeah. Oubyen yon moun ki ladan? Mechan ki nan chanm prensipal lan. Sa w gen la? W ap poze tout kesyon sa? Non, kòmsi se eseye m ap eseye wè kijan m ka fon fason pou m entegre kay la, paske jan w ap di vwazin nan gen afè a la, fò m fon rive nan kay sa. Sa w la? Non, talè frè m. Ou serye menn? Non monchè pa gen bagay sa. Ebyen e fanm ou? Baz, li pa fanm mwen. Ebyen bon monchè, ou fanm pa fanm ou men nou kòm sa nou kòm. Mwen pa pè lavi w baz. Mechan ka fout touye w pou fanm sa wi baz. Sa pale m de mechan ap fin touye m. Sa vle di, bon m di w, non frè m, mwen k ap pale avè w tande men. Baz, wè, si se pou mennen w nan kay la frè m. Se sèl ou menm ki ka ede m. Sa w ap vin fè? M ap ba w baz menn. Ou pa bezwen vin ban m baz baz. Apa m ap ba w baz la? Apa m vin flash ou la n ap pale menn? Oh! Nou pa manke anlè. Kounye a, vou pou vin a fanm sa la, epi èd mwen vin koupe. Mechan pa sou sa ankò. Ah, baz, m ale tande frè m. Bro, mennen m nan kay la non menn. N ap pale. Se pou kay la ou p ap kapab fè m. E, sèl sa m pwomèt ou, m ap swiv ou tande. M ap swiv ou e rete w ap rete w wè m ateri nan kay la. Bann fake. A kisa n ap viv si m pa p ka manje. Kòman m fè manje la? E mwen menm m pa bezwen bèl, m pa bezwen fre tou. M ap fè w bèl. Sa w wè nan nèg la m pa wè l tou? Non, non, boubou, m p ap kapab. M gen dwa janm wè l lè w pa wè l konsa. Imajine w jwenn yon bous lajan pou pa vire, pou pa voye fi sa kònè la pou al pran, pou al pote kòb la bay nèg la anndan pou l vire lòlòj li pou pran lajan. Ebyen m te tou anvi wè mesye a, m te mete m byen sexy pou m te ba l lajan. On ti pandje devan l la pitit an, m fè kòmsi w ap chèche yon bagay anba kabann nan. Misye tou ba w bous la, yon gwo, yon vye mawozo gade l ap bat laponyèt sou yon son l pa menm wè anyen menm. Imajine w. Lè w vini m ap ba w tout bagay. Ou desevwa m. Wi. Lè w vini m ap ba w tout bagay, m ap di w tout kijan sa te ye paske m ap jere sa. Ann parye w p ap fè anyen. Ah. E poukisa w bezwen jere sa konsa? Ah, mèsi. Antouka, m ap kite w cheri. Men sèlman lè m vin la, pa kite m chita la bouch mwen blanch. Ou pa pral mete m anba kòmsi lè w gentan fache pou sa m di w la la. M pa fache non, ou mèt sòti, m pa ka nan kay mwen a moun mwen bezwen jere. Enben pa ban m jere l pou, e nan kay, men ok. M ap tann ou antouka. M a ba w nouvèl. Enben ok. Dakò boubou. Ay tout bon vre moun pa ka gen zanmi nan Sendomeng. Yo. Te kwè w te di bagay ki te nan douch la e pa t sperm li te ye mechan. Sa di w tounen a bagay sa nan kò moun ankò? Ou menm pou m ta di sa. But kòman fè e gason w ye menn? Ou te fè yon bagay nan yon douch menn. Pou sa w t ap plede tout plede sa. Poutan m al kot DVD gade w a vre bay DVD ou di e sperm li te ye menn. Ok, ok. Ou panse nan moman an, tout sa m t ap di w, ou te kwè ladan yo? Kòman m pa t kwè ladan l nan? E gason w ye menn, m pa t kwè ladan l. W ap pale m kwè tout sa w di frè m. Ah, apre tout sa m fin fè a, kounya la, ou panse m ta pral di w yon bon bagay? Tout sa w konnen ou fè oubyen Yo, tèt mwen pa t la, baz. Sa m konnen w te fè frè m. Yo, tèt mwen pa t la, ok? Fini menn. Baz, pa ka non ka monchè w ap bat laponyèt ou gen douch pa w menn pou nan douch kote m fonksyone a baz ou nan la bay laponyèt ou a bro. Baz, tcheke m tcheke w la wi menn. Sa k pase? Pa gen makèt baz. M pa konn si frijidè w pa ouvè. Mwen pa gen makèt lòt bò a non frè m. E gen etranje nan kay la menn. Nou pa ka kite lòt bò a san makèt frè m. Ki bagay makèt sa fini anndan an la menn? Oh, mechan. Ou manje, mwen manje, demwazèl la manje, e ou menm, m kwè ki te bay demwazèl la aksè pou l fè sa l vle anndan. Kounye a w pa kab di kòman makèt fini menn. M fè yon remak. Depi lè m ba w kòb pou fè makèt, ou pa ban m monnen ankò non. Ki monnen ki te rete mechan menn? Kounye a, jan makèt la te konn fèt la, e pa konsa l fèt ankò menn. Kounye a gen fanm nan kay la monchè, fòk gen ti krèm k achte, ti rezen, ti frèz, ti bagay sa yo monchè menn. Ou konn fanm renmen yo baz. Ebyen sa m fè, pa achte yo? Mèt achte yo menn. Yo, m t ap ba w kòb makèt la, ban m di w sa k pase. Bous mwen m kite deyò a. Bagay sa tèlman ap domine m menn. M pa wè sa k fè m kite bous mwen deyò a menn. Kòman w kite bous? Kite bous deyò a pa pwoblèm. Li pa pwoblèm m ka kite bous mwen deyò a. Vwazin nan pran bous lan pou l pote m mwen nan chanm nan. Tonnè boule menn, madanm mwen debake sou mwen san m pa konnen menn. Pòt frape kiyès k al ouvè se madanm mwen menn. Madanm mwen pa pran bous lan. M te gen ti kòb la nan bous lan menn. M di, m di, sa k touye m nan wi. Ou wè fanm sa, fò m jwenn yon solisyon avè li. M di kòb la pa pou mwen. Li pran 200 dola ladan l. Ou fini. Kale fig met nan djòl mwen pito monchè mechan mwen. Bon, m di yon bagay ou di. Si w entèlijan mechan, pou ta nan bliye bous, pou ta nan sesi de la, pale byen. Sa w te fè, sa w t ap fè avèk bous la? Ok, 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 ok. Ou di m pale byen. Pou, ok, ban m rezon k fè m ap ba w manti an la menm. Baz. Pandan makèt la ou konnen depi w tcheke m pou makèt, m toujou ba w kòb pou fè makèt. Non monchè mechan. Gen dwa, m pa konnen sa w t ap, ki plan w t ap maniganse anndan kay la. Ou kite bous ou pa kab di ou bliye bous ou se sou se lòt bò frè m. Ou menm ou mechan k ap bliye bous ou. Kounya m granmoun lakay mwen, ok, menm si m ta fè yon plan. M ta di w sa si m ta fè yon plan, a vre? Ok, m pral fè plan sou kiyès? Mechan kite bliye bous. Epi bous ou pou ou, vwazin nan pote l ba ou, madanm ou pran 200 dola ladan l, konsa konsa. Bon l pran l sa m pral fè, m pral goumen avè l? Poukisa w pa t pase yon plan pou sou li? Ou di kòb la pa pou mwen. Bon, bon, sa m di w ban m dyalòg kòman bous pa pou ou a pyès ou la. M di kòb la pa pou mwen, kòb ki nan bous la pa pou mwen. Manzè di manti ki kòb la fè nan. M di kòb la e pou ou li ye. Manzè di enben ma remèt sa sou kòb la. Ok. Manzè pran kòb la. Ban m di w, kounye a, ou pral fè dam nan ap gade anba nan kay la? Yo, m ap fè yon apèl menn, m gad si m a jwenn kòb la menn. Pou m ba w fè makèt la. Baz, fòk kay la gen makèt menn. Fòk kay la gen makèt baz. Gen etranje nan kay la, bagay la pa ka konsa mechan monchè. Si pa t gen kòb la ki te vini menn, ou pa ka ap kite madanm ou ap pran kòb makèt la baz. Kounye a manzè pral anba n menn. Frè m, ou mèt ale, m pral pase de twa apèl la, m ap jwenn kòb makèt la. Yeah menn, fòk gen makèt menn. Ou poko ap monte? Non, m poko ap monte menn. Anben ok, m monte wi. Alèz. Yeah. Yo menn, depi lè ti dam nan vin nan kay la menn, misye nan yon sèl bagay makèt, makèt, makèt. E misye pa janm ban m monnen yo menn. Bonsoir. Bonsoir. Ou menm mwen te bezwen la wi. Sa pap deranje w? Poukisa? De twa foto m te bezwen w fè pou mwen. Sa di w gentan gen moun k ap ekri w wi. Sa pa enpòtan. De twa foto ou fè kisa? M met sou Instagram, sou paj mwen. Oh, m konnen medam yo fè foto a pou kont yo wi. M pa kapab. M di ok, pa gen pwoblèm. E sou telefòn paw la w fè foto a? Non, ou mèt fè l sou paw la pito. W ap wè yo mwen. Sa w panse? Kamera paw la pa fè bèl foto? Pa tèlman. M plis vle l sou paw la pito. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. E pa rad sa w ap fè yo? Non, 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 mèt pa enkyete w. Wi, l ap fè w byen, l ap fè w byen. L ap fè m byen, ok. Sa ki la pral se pou timoun? Non, m pa timid. Non, ka relax ou wi. Wi, non, m pa, m pa. Ou mèt relax. Ou pa bezwen vini non, poukisa w ap kache a? Non, m pa timid non. Non, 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 fòk ou relax, ou te di m mete m alèz nan kay la. Bezwen kote pou alèz enpòtan. Wi, m alèz. Nan chanm mwen an. M alèz. Ou alèz, ou si? Wi. M pa kwè. M alèz. M pa kwè. Se ou m ap tann pou foto a. Men vire pou gade m, èske m bon? Oh wi, oh. Bèl. Gade m. Bèl. Tankou yon foto bikini w ap fè? Èske pòz sa t ap bèl? Bon, bon, bon. Tou fè l pou ou? Ou mèt kòmanse wi. Foto sa ap bèl. Èske sa. Twò rapid, ou ka, ou, non, ou ban m do a twòp. Ou, wè, ou ka ban m yon la, wi. Ou bon konsa. Ou bon konsa, wè. Konsa. Ou konnen, lè w bay do a. Oh, wè, wè, wè. Se pa twò long. Non, non, ou konnen se vizaj ou pou vann nan foto yo. Wè, wè, konsa. Lè w bay fas la, l bon. Ou relax. Wi, bon, bon, bon. Ou mèt ranje kò w. Sa gen la? Foto, foto bèl. Se sa. Epi w ap swe vwa. Sa gen la? M pa gen anyen, non. Ou pa gen anyen, ou si? Wi. M pa kwè. E tout vizaj ou mwen. Ou konnen gentan fè anpil? Ban m di w, ban m di w. Ou konnen nou gentan fè anpil kounya la. Ou ka fè toujou. M te manje yon ti bagay jodi a. Yè deranje m, m pral fè yon ti bezwen. Ou si? Wi. E w ap pran foto yo kounya? Ah. M ap vin dèyè w talè. Ok, bwa. Dakò. Yeah.